3 bagay ou dwe fè si ou vle pale anglè tout bon. Nan fen videyo a, m ap ba w yon bonis k ap vin fè 4, ok? Premye bagay ou dwe fè si ou vle pale anglè, se idantifye type of learner ou ye. Se idantifye ki tip de elèv ou ye. Gen plizyè fason moun aprann. Gen anviwon 8 fason. Men m ap fokis sou 3 fason ki pi enpòtan yo, ok? Premye type of learner nou genyen, nou genyen visual learners. Visual learners lan, se yon moun ki renmen aprann avèk imaj. Depi l pran tan l, l ap gade imaj, l ap ka retni yon bagay. Sèvo a ap ka retni yon bagay. Paske se metòd sa ki ale ansanm avè l, ok? Si w se yon moun ki konsa, m t ap konseye w pase anpil tan gade liv ki gen imaj, ki gen, lè m di imaj lan, se pa imaj sèlman non, sa vle di gen ekriti ladan non, m te kapab di grafik, ok? Gade liv ki gen anpil grafik, epi lè konsa w ap aprann anpil mo. Gen tout fòm liv pou aprann an anglè. Se idantifye ki liv ki ale ansanm avè w, ok? Ale sou entènèt, ale sou entènèt, chache tout article ki gen rapò ansanm avèk imaj, epi pou kapab aprann anglè. Ki an anglè, byen si, pou kapab aprann anglè, ok? An second type of learner, dezyèm tip de learner, se auditory learners, ok? Auditory learners lan, se moun ki renmen tande anpil, ok? Si w se yon moun ki remake w renmen tande anpil, ou pa bezwen wè, men ou bezwen tande. M t ap konseye w tande anpil podcast, tande anpil mizik an anglè, paske se sa ki ale ansanm avè w. Lè w konn ki tip de learner ou ye, oubyen ki tip de elèv ou ye, lè sa ou rann tach la pi fasil nan kèlkeswa sa w ap aprann, tach la vin pi fasil pou ou, ok? Se yon moun ou dwe tande anpil emisyon, tande anpil deba, kòmsi la w ap pick up word easily, w ap wè anglè vin fasil pou ou, p ap nan struggle ansanm avè l chak jou pou w ap kòmsi etidye vokabilè w ap plede bliye yo. Itilize metòd ki ale ansanm avè w lan, ok? Twazyèm type of learner an, m kapab di it's a mix of both visual and auditory learners, ok? Sa vle di se yon miksaj de visual learners lan avèk auditory learners lan, kòmsi ki vin fè yon melanj. Se yon moun, non sèlman li bezwen tande, men fòk li wè ankò. Ok? Si w se yon moun ki remake w se yon type of learner konsa, ou dwe pase anpil tan gade anpil fim, gade anpil videyo. Pa egzanp, lè w al sou TikTok, ou jwenn anpil moun k ap fè videyo an anglè. M t ap konseye w gade videyo sa yo. Ale sou YouTube, gade anpil videyo konsa. La, w ap vrèman rann anglè fasil pou ou. Ok? Paske se metòd sa ki ale ansanm avè w. Ok? Se sa k fè anpil nan nou, nou pa ka avanse an anglè, nou pa vrèman itilize metòd ki ale ansanm avè nou. Aprann yon bagay, se menm jan lè w al lopital, yo konsilte w, yo ba ou medikaman ki ale avèk laj ou, avèk maladi ou genyen an. Se menm jan lè w ap aprann, chak moun gen metòd yo, ok? Pa tande tout moun ap di se metòd sa ki bon pou tout moun, se pa vre. Chak moun gen pwòp metòd pa w. E si w ta renmen dekouvri metòd pa w lan, fè m konnen nan videyo an e m ka vini avèk plis videyo pou ou konsènan jan w santi w vle aprann nan oubyen tip de moun ou ye a, ok? Once you find out your real method, you gonna make English easier for you. Gen yon lòt type of learner ankò, se kinesthetic learner. Kinesthetic learner an, se yon moun, lè l ap aprann, li gen dwa ap tande anpil moun k ap pale anglè chak jou, epi wè moun sa li pick up words jiskaske li pale. Li gen dwa pa al lekòl menm. Afen, jis paske l ap tande anglè chak jou, li tande, sa se vrèman, se pa podcast non l ap tande, se real conversation. Sa vle di, se konvèsasyon moun avèk moun. Moun sa li aprann avèk taktik. Li gen dwa ap tande moun ap pale anglè la, li pale. Ok? If you are that type of learner, mwen ankouraje w pou ale nan yon anviwònman kote moun ap pale anglè chak jou pou w ap tande epi w ap wè anglè ap vin fasil pou ou. Bon, m panse m ba nou plis ke bonis lan la, m ba nou plis ke 3 bagay m t ap di nou. E bon, m ap ba ou bonis toujou paske ou rete nan fen videyo a. Lòt type of learner ki gen ankò se read/write learners. Moun sa yo se moun ki ka pase anpil tan nan li avèk ekri. Ok, si w se yon moun konsa, m konseye w li anpil liv, epi ekri, epi konsa w ap aprann anglè pi fasil pou ou. Ok? Si w te apresye videyo a, ekri nan kòmantè a ki type of learner ou ye, nan tout sa m sot di yo la pou m wè èske ou te kenbe yon bagay. Ok? Si w ta vle plis videyo konsa k ap pote konsèy ba ou avèk teknik, avèk metòd pou aprann anglè, fè m konnen nan videyo a ke w enterese, m ap vini avèk plis videyo konsa pou ou. Metòd ki mache pou mwen, gen dwa se pa li menm ki mache pou ou, ok? E idantifye metòd ki ale ansanm avè w la, konsa w ap wè anglè ap fasil pou ou. M te kontan pataje tip sa yo ansanm avè w. E nan pwochen videyo an, m ap vini avèk plis pou nou e fè m santi ke w enterese. Sèl fason w kapab fè m santi ke w enterese, se lè w follow avèk paj lan, ou like, ou pataje. Lè sa m ap wè, ok, videyo sa li te rive sou ou, m ap fè plis videyo nan sans sa. Ok, se te User Inspiration, n ap wè nan yon pi bèl videyo. Bye!